Ou bon. Aksyon! Kase kò a sou mwen. Yeah, that's it. Woule, aksyon! Mesye, franchman, si m pa t granmoun, m ta di se mwen w ap tann pou marye. Non, yo gon mòd yo di w, lè w pafwa ke. Mwen va konnen ki konfyolo ke Nedjin ye avèk nèg yo rele Billy a. Pou kan son chita ansanm, son chita pale, mwen menm gon jou ma konnen sa pede pale konsa. Mwen gen bon presantiman de li. Menm ke m pa konnen li kòmsi konn anyen mal, but m pa twò gen bon presantiman. Men si l pa t gen, m di w, li t ap viv avèk yon fi nan kay, egal ke yo kite. Men li gentan bay manti. Mwen menm mwen konnen Nedji se yon timoun li ye. M pa konnen ki konfyolo pou l ta ye avèk Billy, se lekòl ke mwen mete l. M pa di anyen. M pale m tou prè ta touye ak kraze brize pou li, m pap di anyen.